Bonswa tout moun. Mwen fè videyo sa pou m reponn a kèk kesyon. Kèk zanmi k ap ekri m. Jeneralman, mwen toujou ban konsèy, ban oryantasyon, sètèn fwa. Edmond, pou m reponn ou a kesyon ou te di m ke ou fè demann kat travay ou sou TPS, ou gen 6 mwa ou poko jwenn li, kisa pou fè? Pou m di w Edmond, lè w fè demann kat travay sou TPS, TPS lan, pwosesis time lan se 17 mwa edmi. Men si w fè demann kat travay lan, ou gen 3 mwa ou poko jwenn li, se pou fè request. E lè w fè request, se si apre request lan, y ap ba w yon repons. E Gabriel ki te poze m kesyon, ki lè li dwe fè kat travay pou azil. Lè w fè azil, Gabriel, ou dwe tann 180 jou. M ta konseye w dat ki pral fè w 180 jou a pou poste lèt sa, lèt oubyen fòm demann kat travay la pou voye l ale. Edi menm ki te di m, m fè demann kat travay sou TPS, m fè demann kat travay sou azil, m pa janm jwenn repons. M ap di w Edi, monchè, ou fè yon erè kapital, ou pa gen dwa fè demann de kat travay. Se enbroglio sa genyen k fè ou poko jwenn repons. Ou pa di m sou konbyen mwa ou gen depi ou te fè demann yo. Sa konn rive wi, ou fè demann epi yo voye kat lan ba ou. Men m pa si ke y ap voye yon kat ba ou ni pou aplikasyon TPS ni pou azil la. Li gen yon enbroglio e se sa k fè ke ou poko jwenn repons. Sa m ta konseye w, si w sou 6 mwa ou 7 mwa, fè menm request sa, eksplike nan request lan ke ou te fè demann kat travay sou azil. Paske lè se kat travay sou azil ou fè, se pou la premyè fwa ou dwe jwenn li sou yon mwa. E m kwè m reponn an gwo a ansanm de kesyon yo. E pou tout lòt enfòmasyon, n ka tag mwen nan 239 347 97 20. Nou ka voye mesaj ban mwen nan 239 347 97 20. Mèsi tout moun. N ap yon lòt fwa pou yon lòt videyo.